Salut tout moun, se Isama News ki antre lakay ou ansanm avèk yon sipè videyo. Videyo sa nou fèl nan kontèks pou nou felisite atis Baky Popilè, paske Baky fè yon gran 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 travay, yon bèl travay li fè. Men avan nou rantre pi lwen nan videyo a, n ap mande w, ou menm ki fèk monte sou chanèl la, bay yon like, bay yon kòmantè, envite 2 3 zanmi w vin agrandi fanmi an, pataje, epi pa bliye ba nou yon grenn abòne. E konsa, n ap satisfè de ou menm e nou p ap janm sispann travay pou ou, nou p ap janm sispann fè rechèch pou ou. Sonje m di nou chanèl sa, depi w monte sou li pa gen voye monte. Jan yo di l la e konsa nou lage l nou menm. Ebyen kounye a nou pral li pou ou kisa Baky li menm li te fè pou vil Okay. Lunie Joseph, nou konnen Lunie Joseph trè byen. Lunie Joseph ki te fè yon pòs sou Twitter, men sa li te di nan pòs lan. Li di jan li te pwomèt li a, atis Real Baky Popilè remèt jounen madi a yon chèk 1 milyon goud bay lopital Karamed nan Okay ak yon lòt, toujou 1 milyon goud bay ansyen lekòl li a, Kolèj Sen Jan. Lidè 286 nèg la ranmase lajan sa nan kad konsè li te òganize nan vil la 23 jiyè pase a. Antouka mwen byen kontan pou Baky e moun Okay sitou. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen sa k fèt lan, mwen renmen jan atis lan fè l la. M swete nou kenbe la pa lage tout moun. Tout moun Okay yo, patikilyèman, mwen kwè ke nou satisfè kanmenm e tout rès depatman yo satisfè ansanm avèk Baky Popilè. E mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa e pa bliye toujou abòne, pa janm lage nou. A la prochèn nan yon lòt videyo.